Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Jean. Jodi a m pote yon rityèl ki trè senp pou ou jodi a. Si w ap gade videyo a, pa bliye pataje, abòne, epi kite yon ti kòmantè anba, paske m toujou renmen lè m ap kominike avèk zanmi m yo, paske m pa rele nou fanatik, m rele nou zanmi, fanmi, paske nou tout se fanmi pou mwen. Men jodi a m pral montre nou yon rityèl ki trè senp, kote ke w kapab atire lajan lakay ou san ke w pa travay di. Ok? E youn nan bagay, yon ti etid ke m pral fè, yon ti pawòl ke m pral di nou, se ke lajan se yon enèji ke li ye. E ou menm ou se yon enèji tou. Ok? Se di ke depi ou mete w nan pozisyon pou resevwa lajan, ki se sa m ap gade a, sa n ap gade a, ebyen ou kapab gen kòb san ke w pa travay di. Ebyen ou menm ou se yon kò enèji, paske ou gen enèji lakay ou, se yon espri, e ou alafwa e fizik tou, ou gen kò fizik, ou gen kò espirityèl, ebyen ou kapab atire lajan vè ou menm, men sa pral depann de kijan ke ou konsevwa, kijan ou panse. Paske panse ou se youn nan bagay ki kapab chanje lavi ou, ok? Ebyen jodi a m pral di nou trè senp. Lajan li fasil pou kapab genyen li. Men si ke ou pa mete w nan pozisyon pou gen kòb pou jwenn li, ebyen ou pap janm jwenn li, w ap toujou santi ke li vrèman lwen w, li aleka de ou menm. Ebyen rityèl sa li menm, se yon rityèl ki trè senp, e sa ke m di sa jodi a, m vin pale nou de rityèl lan, w ap bezwen 3 bagay, e sa ke m di 3 bagay, tandiske nou wè gen 2 objè la, nou gen nou wè gen yon dola ameriken, nou wè sa yo rele kanèl, ok, yo rele cinnamon, ok, so, w ap bezwen kanèl, w ap bezwen yon dola ameriken oubyen dola dominiken, kanadyen, kenpòt sa ke w jwenn nan, depi se lajan ke li ye, se enèji ke li ye. E twazyèm bagay w ap bezwen an, w ap bezwen kò w, ok, paske fò ke omwen moun k ap fè bagay sa, k ap fè rityèl lan li menm, li gentan nan pozisyon pou l resevwa rityèl ke l ap fè a, paske jisteman, lamaji se nan tèt ou ke li ye, se nan ou menm ke li ye, li pa deyò. Li, ou ka mete l nan objè, men si ke kò fizik lan, kò espirityèl lan li menm li pa konekte avèk objè sa, ebyen pa gen anyen k ap mache. Ebyen, an nou kòmanse pou rityèl lan. Tankou jan m di nou an, nou se yon kò fizik, e nou se yon enèji, nou se yon kò espirityèl, e nou gen enèji tou. Ebyen, lajan se yon enèji ke l ye. Ebyen, youn nan bagay ke n ap bezwen, tankou jan m te di nou an, n ap bezwen kanèl e n ap bezwen dola ameriken. Epi, youn nan bagay w al fè, pandan ke w ap panse a fè rityèl lan, kòmanse resite de mantra. Mantra kòmsi pa egzanp de mo pozitif. Paske jisteman, mantal ou, li fonksyone pi byen lè ke w panse pozitif. Ok? Plis pozitif ke w gen lakay ou, se plis w ap wè chanjman vin rive, anpil chanjman lakay ou. Ebyen, avan ke m fè rityèl la, m kòmanse panse avèk lajan. M kòmanse panse ke jisteman, kòb ap vin jwenn mwen san ke m pa travay. M toujou panse kanmenm kenpòt kote m ap travay, ebyen, y ap toujou ofri m plis kòb. M toujou panse ke moun ap pote kòb pou mwen menm ke yo pa konnen m. Sa m di w la, kenpòt kote m ale, m al mande kòb, m ap jwenn li. Sa m di w la, se ke lè w ap panse, panse avèk ke jisteman ou toujou genyen, w ap toujou jwenn. Sa m di w la, paske otomatikman ou panse w ap jwenn, ebyen, e lwa de la nati la, oubyen lwa de latraksyon an li menm, l ap ba w aksè pou w kapab atire kòb plis lakay ou, ok? Sa ke mwen menm, mwen pa janm panse pa genyen. M pa janm panse e nan nesesite. M pa janm panse ke m razè. M toujou panse ke m genyen paske m toujou genyen. Sa m di w la, ebyen, kou w mete tèt ou nan pozisyon pou w kapab panse ke w toujou genyen, ebyen, lwa datraksyon an li menm, l ap toujou atire kòb sa vè ou menm. Ebyen, an nou fè rityèl lan. N ap bezwen sa yo rele kanèl lan. Ok? Si w gen kanèl, si w gen kanèl, lòt kanèl lan, li pa yon pwoblèm. Oubyen ou ka itilize kanèl sa, ki se kanèl an poud lan. Ebyen, n ap kòmanse, tankou pa egzanp, kòm etan done se Etazini ke m ye, m ap kòmanse depi nan tèt sa, ok? Epi, pandan ke m ap vide poud kanèl lan, ebyen, m ap panse avèk lajan. Epi, m ap resite de mo. N ap di lan, tout bon bagay yo ap vin jwenn mwen. Kenpòt kote m ale, moun ap toujou vle ofri m lajan. N ap di lan, tout sa m fè, m ap reyisi. Ok? So, m ap panse avèk tout bagay pozitif yo. Ok? M mete yon ti kanèl la, la, depi nan tèt sa. Epi m pral di nou nan lòt videyo ki enpòtans ki fè ke mwen mete poud kanèl la nan bò sa. Ebyen, kòm etan done se ou menm ki vle atire lajan, ebyen lè ke w ap pran pwent dwèt sa, ok, epi ou pral kòmanse pouse li pou l ale nan sa, ok, ki se sa yo rele piramid d'Egypte la, avèk l'œil qui voit tout. E gon enpòtans signifikatif nan dola sa, ok. Anpil moun pap konprann li, men gon siyifikasyon ki trè enpòtan anpil, anpil, anpil. Epi ou wè sa rele la piramid la. Ok? So, n ap pran pwent dwèt sa, epi pandan ke n ap avanse l, epi n ap pale nan kè nou, kote ke ou vle, w ap mande lajan pou lajan vin jwenn ou. Ok? W ap avanse l, avanse l, epi w ap pase, w ap pale nan kè w, w ap pale nan kè w, w ap pale nan kè w, ok? W ap pale nan kè w. Ou pran nan kò, ou vin la, w ap pale nan kè w, w ap pale nan kò w. Ou nan di tout sa w ap di an, se de choz pozitif, ok? Pale nan kè w, pale nan kò w, ou vin la. Pale nan kò w, pale nan kò w, pale nan kò w, ok? Tout sa w ap di an, w ap mande ke pou lajan vin jwenn ou. Kenpòt kote w al achte, ebyen pou kòb sa ke w peye an, pou l retounen 500 fwa, 600 fwa nan pòch ou, ok? Epi w ap pouse kòb sa, w ap pouse poud kanèl sa vè sa yo rele piramid Ejip la avèk zye sa, ok? Se yon bagay ki trè signifikatif nan mond espirityèl la, ok? Byen espesyalman nan mond nan anpil moun ki mason yo, yo ka eksplike w plis sa yo. Ok? Se w ap pouse kòb sa. Ou ka fè l 7 fwa, ou kapab fè l 8 fwa, 9 fwa, epi w ap resite. W ap resite. W ap resite nan kè w, w ap mande pou kòb vin jwenn ou, pou kòb vin, tout sa w fè pou fè siksè ladan l. Ou di, pou pa janm razè, pou toujou gen kòb nan pòch ou, pou toujou ap viv byen. Ok? Apre sa, kou w fini, ou fin fè rityèl ou, apre sa, ou pran kòb sa, ou vlope l 2 fwa. Lè w ap vlope li, ou vlope li vè ou menm, ok? Pa andeyò non, vè ou menm, ok? Ou pran kòb sa, ou pliye l konsa. Ok? Ou pliye li. Apre sa, nou pral pliye l on lòt dezyèm fwa ankò. Ok? Apre sa, nou pral pliye l on twazyèm fwa ankò. Ok? Konbyen de, si ou son fi, ou bezwen, w ap mete l nan pòch ou, nan valiz ou, si ou son gason, w ap mete l nan bous ou, ebyen, n ap vire kòb la konsa, paske jisteman, ou vle voye enèji an vè ou menm. Apre sa, ou pran kòb sa, ou double l ankò. Ok? Pase tankou mwen menm, mwen toujou vle pou l pi piti ke sa, ebyen, m double l on lòt fwa ankò, konsa. Epi kou w fin pran kòb sa la li menm, ou pran kòb sa, ou foure l nan yon ti pati nan bous ou, ok? Tande sa m di nou an byen, ou foure l nan yon pati nan bous ou, kou w fin fè rityèl la, ok? Epi si ke w vle ankò, menm nan bous ou, ou ka pran bous lan, ok? M pa bezwen montre nou sa k nan bous mwen, ok? Ou pran kanèl la, epi ou simen on ti poud kanèl ladan l, paske li pa yon pwoblèm, paske li gen bon sant, m di la, epi ou simen on ti poud kanèl nan bous ou, apre sa ou pran kòb sa, ok? Ou chèche yon pati nan bous ou, li kapab sa, ou chèche yon pati nan bous ou, kenpòt kote ke li ye an, ok? Ou pran yon pati nan bous ou, konsa. Epi ou foure l la. Ok? So, kenpòt sa w ap fè, kenpòt kote ou prale, ebyen panse avèk dola sa oubyen kòb sa ke w te pran ou fè rityèl la, ou ki nan bous ou. Trè enpòtan timoun. Ok? Lè w fin fè rityèl sa, toujou mete w nan pozisyon ke w genyen, piga w janm panse ke w pa genyen. Ok? Se trè senp timoun, e m pa ka eksplike nou pi byen pase sa. So, tankou jan m di nou an, depi w fin fè sa, ebyen ou pa ka pa gen kòb, ou pa ka pa viv byen, ou pa ka pa resevwa kòb, moun pa ka pa vin sou ou pou yo vin ba w kòb menm ke yo pa konnen w. Si w mande yon moun yon kòb, li pa ka pa ba ou l paske sèlman ou gentan mete w nan pozisyon pou resevwa kòb la. Men asavwa, fò w panse avèk lajan, panse avèk lajan epi atire lajan vè ou menm, piga w janm panse ke w pa gen. Ok zanmi m? So, E se sa m ta pral di nou. M espere kanmenm ke nou konprann rityèl ki fèt lan. E si nou pa konprann li byen, ebyen, kite yon kòmantè anba. Epi mwen m ap eksplike nou, m ap eksplike nou ankò. Ok? Mèsi anpil, pòte nou byen. Babay.